Konn Bondye pa nan nye. Pandan nou fin enjoy, nou pran tout plezi sa yo, m tou panse a Claudy. Ou konnen m pa t dwe fè Claudy sa. Kòman Claudy patnè w la chéri? Non, Claudy patnè m li ye, m pa t dwe fè l sa. An chéri, sa pa anyen, nou gentan, m gentan byen renmen w, menm lè l te patnè w sa pap deranje m, paske se ou m renmen baby. Non, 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 pa gen sa papa. E si yon lè Claudy vin jwenn mwen lakay li a? Sa sa fè bebe, m ap vin jwenn ou papi. Ban m di w yon bagay, n ap oblije kanpe relasyon an tande. Poukisa baby? Li pap bon ni pou mwen, ni pou ou. Non baby, pou jan m gentan renmen w sa epi w di w ap kite m. Si w kite m, kote w ap lage m baby? Non, se klè, m pa vle pou Claudy konnen mwen nan yon relasyon avè w. Tande, Claudy ka mete w deyò, m pa gen pwoblèm pou m pran l non, men m ta renmen li pou mete w deyò avèk pwòp volonte pa l. Premyèman, ou se madanm marye Claudy. Èske w panse Claudy patnè m epi pou Claudy vin konnen e mwen kraze maryaj li an? Bon cheri, ou di w ap kanpe relasyon an, ou pap ka kontinye. Ban m di w wi, m se m marye avè l se vre, men gen de bagay li pa ka fè ansanm avè m, ou menm gen de bagay mwen jwenn nan ou menm. Lè m bò kote w, ou rete m byen, m pa ka viv san ou, m gentan fou de ou twòp, baby. Ou konn sa sa vle di lè yon nèg marye avèk yon fi? Men cheri, fò w konnen se ou m renmen. M konnen w renmen m. Sa ka rive misye ka ban m tout sa ke m bezwen, men gen yon bagay m jwenn nan ou menm baby. Mwen renmen w anpil. M konprann tout sa w di yo. Pa bliye, misye se zanmi m, li se mesye marye w. Èske w panse mwen menm, nèg a zanmi m pral kraze maryaj li a jan w vle m kraze l la? M p ap kapab. Apati de jodi an, se la e kay nèg lan li ye, li toujou ap vin nan kay lan pou l ta vin jwenn mwen, mwen menm ki kraze maryaj li an. M p ap ka vin lakay misye ankò. Si w bezwen m, w a vin lakay mwen. Oubyen nou pral nan otèl. Dakò cheri? Ok. Bizou cheri. W ap rele m lè w rive, baby. Wi cheri, m ap rele w. Enben ok. Dakò. Kòman nou ye mezanmi? Sa se yon istwa de bon zanmi. Youn rele Deka, youn rele Klodi. Anben, istwa sa ou pral konnen an, sa se yon bagay k ap tris anpil, anpil. Klodi te toujou gen yon bagay k ap domine nan vi l chak jou men Deka kòm bon zanmi l pa t janm ka konnen sa k ap domine Klodi. E yo gen lontan tou ke yo pa t janm wè. E Klodi li menm nan, li gen madanm nan kay li, li marye ansanm avè l. Deka te konnen Klodi te marye ansanm avèk madanm li. Paske yo se de bon zanmi, yo te zanmi anpil anpil. Anben, sa k pral pase nan istwa sa a, de bon zanmi sa yo, e ou ti chita gade ou pral konnen sa k pral pase ladan l. Anben, sa k vin pase nan istwa de bon zanmi sa yo, se ke Klodi gen madanm nan kay li, chak lè Klodi soti, Deka kòm bon zanmi Klodi toujou al lakay Klodi al viv ansanm avèk madan Klodi. Anben, sa k pral vin gaspiye Deka, se ke Claudine li menm ki te gen yon bagay ki t ap domine l toutan, te fini ansanm avè l. E akoz de sa se bon zanmi l, li pa t janm wè ansanm avèk Claudine lontan pou te Claudine te esplike l sa k ap domine l lan. Yon bon jou Claudine leve, li vin di, li di l pral kay Deka. Rive kay Deka, lè l rive kay Deka, l chita l ap pale ansanm avè l. L ap esplike Deka kisa k ap pase nan lavi l. Deka li menm nan, ki ap poze Claudy kesyon, sa w genyen m wè w tris, m wè figi w ale sa k pase? Anben Claudy mete Deka chita byen chita li koumanse esplike l, li esplike l, l ap di Deka men kisa k ap pase nan lavi l. W ap sezi konnen sa k ap pase Claudy? Anben men li. Sèke Claudy li menm li gen madanm li, se madanm marye li ye, li nan l ap viv ansanm nan kay ansanm avè l. Lè Claudy te marye ansanm avèk madanm li, li potko nan travay, li potko gen mwayen akoz de aktivite legliz li, pastè legliz li te fòse l pou l marye ansanm avèk fi a paske l pa t vle viv nan peche ansanm avèk fi a. Men, se kòmsi se lave men, siye atè. Ou pral sezi konn sa k ap domine Claudy a. Anben men, Istwa sa a se yon istwa ki bèl anpil e istwa sa a se yon istwa e w ap sezi tande sa k ap domine Claudy. Se ke Claudy li menm nan, lè l t ap marye a madanm li, li pa t gen kòb pou l t al fè ankenn tès pou madanm li. Li pa t konnen pou l t al lopital pou l t al fè ankenn anyen pou madanm li. Pandan l ap pale ansanm avèk Deka, li di Deka konsa, Lè l vin gen kòb l al lopital ansanm avèk madanm li, li vin konnen madanm li gen sida. Li menm, li gen sida tou. Haa, w ap sezi konn sa k ap pral pase nan lavi Deka kounya. Pandan l ap pale ansanm avèk Claudy, l ap gade Claudy, li menm ap panse ke kijan l te konn ap viv ansanm avèk madan Claudy. Chak lè Claudy sòti, se pran plezi l. Antre anndan kay Claudy al viv ansanm avèk madan Claudy. Aah wap sezi konn sak pral pase wi la. Anben Deka tèlman sezi humm lap panse lèd lap menm panse avèk ti jan l te konn ap viv avèk madan Claudy. Deka pa santi l te ka ret chita bò kote Claudy ankò. Sak te nan lespri Deka se bay Claudy respè epi tou leve. Lè Claudy wè Deka leve, li panse se sa l di l k ap domine l. Claudy rele Deka, Deka pa gade dèyè l voye men l bay Claudy. Li di a, m p ap ka ret ankò, m ale. Sa Claudy fè, Claudy menm nan santi sa tèlman ba l pwoblèm, si l konnen l pa t di Deka sa, li leve, li ale. Claudy di, Si m konnen m pa t vin esplike misye sa k ap pase nan lavi m nan, m santi m vin fè misye ap mal viv tou. Paske misye pral vin mete nan may li, mwen avè l nou te zanmi. Èske nan manje ansanm avè m, nan viv, nan alèz ansanm avè m, èske m pa ba l sida tou? Men, Deka li menm nan, nan lespri pa l, se pa sa k te nan may li. Se ke sa k deranje Deka a, se paske li menm li konnen l te nan madanm Claudy tou. Istwa sa se yon istwa ki lèd anpil. Lè w zanmi avèk yon moun, respekte madanm li. Lè w zanmi avèk yon moun, respekte mari li. Paske de bon zanmi, se moun ki konn fè zanmi k fè zanmi. Istwa sa lèd anpil pou wè lè w pa fè respè w, kisa k ka rive w. Mwen ki fin gade video sa, pa neglije pataje l, abòne si w poko fè sa, fè lòt moun al gade istwa sa pou wè kijan sa lèd anpil anpil. Mezanmi fè video sa rive byen lwen kote nou pat panse pou l ta rive.